Inegalite ant dwa fanm ak gason se règ nan tout sivilizasyon. Ann Ayiti, yo konsidere fanm nan tankou poto mitan sosyete nou an. Sepandan, nan yon sosyete kote toujou gen plis gason ke fanm, sa fè laraj. Yo rele sa machis. Evolisyon ak emansipasyon kondisyon fanm lan, ki vle di pou fanm nan otonòm, se yon pwosesis ki difisil. Alò, pou tout gason k ap eseye jwenn etikèt negatif pou yo kole sou do yon fanm ayisyèn, n ap ba w 10 rezon pou nou marye ak youn nan pi bèl kreyati nan linivè, ki se fanm ayisyèn. Bote. Bote fanm ayisyèn nan te ka yon sijè deba, paske chak moun ka gen pwòp definisyon l de sa yo rele pèfeksyon ak bote. Men bote natirèl fanm ayisyèn nan, se yon bagay ou pa ka diskite sou li, ou ka di byen san ou pa fè okenn detou. Vin dirèk pou di fanm ayisyèn nan se yon enkanasyon labote. Li fasil pou tonbe sou cham youn nan bèl deyès kreyòl sa yo. Kouraj. Ou ka di m petèt kouraj pa yon kalite ke w jwenn kay fanm ayisyèn yo, epoutan se yon kalite patikilyè ki ka bay posiblite pou venere fanm ayisyèn yo pou kouraj yo. Pou yo kanpe devan eprèv lavi, soufrans, fanm ayisyèn nan ou ka sezi wè l s on gwo lyòn, yon konbatan devan danje avèk pwoblèm lavi. Li ka mete l an kat pou l defann fanmi l avèk fwaye l. Pasyans. Sa rive nou tout yon fwa nou pèdi pasyans. Se petèt yon kalite ra nan moman an kay gason ayisyen, poutan fas a gwo pwoblèm difikilte lavi, fanm ayisyèn nan, li kapab yon moun trè pasyant. Se yon vèti ke tout gason ta dwe chèche si w swete gen yon fanm ki pa parèy lòt yo. Entèlijans. Fòk gen de lè gen yon gwo entèlijans pou konprann. Kèlkeswa stati w nan sosyete a, fanm ayisyèn s on fanm ki trè entèlijant. Annefè, depi yon nèg reyisi ann Ayiti, ou pa bezwen sezi pou wè gon fanm dèyè tout sa. Pafwa, fanm sa a, li jwe wòl manman, papa nan kay la. Fanm ayisyèn lan pote anndan l jèm yon vrè edikatris. Afeksyon. W ap trè gate nan sans sa avèk anpil afeksyon. Mo tant, di kalen, ka fè w rive jouk nan setyèm syèl. M pa panse ke gen gason ki pa toujou swaf gen afeksyon yon fanm konsa. Sansibilite santimantal kay fanm ayisyèn nan, se yon trezò pou dekouvri. Li enposib pou w konprann vrèman reyalite sansibilite fanm ayisyèn nan. S on bagay ou ka verifye fas a soufrans, lè se li menm oubyen yon pwòch li, lè li nan sitiyasyon difisil avèk yon timoun, ou ka gade ekspresyon vizaj yon fanm ayisyèn. L ap di w tout bagay, tèlman li sansib. Travayèz. Nan sosyete nou an, fanm yo an jeneral lite pou yon egalite ant fanm ak gason, nan tout domèn. Li pa kesyon la pou fanm nan ret nan kay pou l pran swen timoun a mari non. La tou, selon fwa relijyez ou, ou ka konsidere kalite ou pa. An jeneral, fanm ayisyèn nan s on fanm ki bezwen w valorize l, swa oubyen mari l ap tann li lakay li, oubyen sosyete a an aprè yon long jounen travay, se yon solèy nan sektè enfòmèl tankou ti machann. Elegant. Fanm elegant lan li fè jwa mari l, e pa vre? Ou santi w gason lè w gen yon fanm ki byen abiye, ki byen mache, ki gon bèl souri, k ap kapte atansyon tout moun bò kote w. Ebyen, pou fè sa, s on fanm kreyòl pou w pran, ou p ap regrèt. Sans responsabilite. Nou pale souvan libète men nou pa pale souvan responsabilite. Men fòk ou konnen ke sans responsabilite ba w garanti fanm oubyen gason fè pati nan on kò sosyal. Nan moman sa fanm ayisyèn nan pote on gwo viktwa sou tout gason, ka on fason jeneral se yo menm ki pi responsab ke gason yo. Se yon kalite ou ka jwenn kay fanm lakay nou, yo responsab. Fidelite. Fò w pa doute tou si m di w fanm ayisyèn yo fidèl. Fidelite konjigal se yon bagay ki gen enpòtans kapital pou fanm ayisyèn lan. Epoutan, se kontrè pou gason ayisyen yo ki pa wè okenn enkonvenyan pou l twonpe madanm li nan yon semèn aprè maryaj. Fidelite se oksijèn respirasyon, pa vre? Men fidelite ret yon fenomèn ke moun pa pale anpil kay fanm tankou kay gason nan sosyete ayisyen an. Men, pa gen manti nan sa, si medam yo koupab enfidelite, mesye yo pou anpil nan ka sa. Li enpòtan pou nou wè vè a mwatye vid ke mwatye plen. S on plezi pou vann kalite fanm ayisyèn lan, men fòk ou konprann nan tout règ gen esepsyon. Lwayote. Nan itilizasyon jeneral, se yon devouman ak fidelite nan yon nasyon, koz, koup, filozofi, gwoup, eksetera. Filozòf yo dakò sou sa ki kapab yon objè nan lwayote, tankou kèk diskite ke lwayote se entèdi respè règ, onè ak pwobite. Kèk di ke se fidelite manifeste pa konduit anvè angajman madanm oubyen yon moun pran. Lwayote se yon kalite moral. 10 rezon pou marye avèk yon Ayisyèn se yon videyo ke w ap jwenn eksklizivman sou Fèm Rive Ent. Al swiv paj sa sou YouTube, Instagram, Facebook, Reverb Nation, SoundCloud. Videyo sa prezante pa Mister Hughes, Wack Boy. Kontinye swiv paj lan pou tout aktyalite ki gen pou lage. N ap di tout moun mèsi.